Sa pa, m pa ka konprann. Bòs la sanble konprann sa pou tè a. M ap tann bòs la lontan la pou l voye m ti monnen an la, m wè l poko ka soti. Sa k pase menm? Kounye a, pou di granm maten sa, pou di patwon an ta gentan al nan fanm la. M ap tann patwon an pou l voye m ti bagay la, m wè l poko ka soti. Oh, sa gen la pi rapid? Ava nou patwon. Ah, monchè, depi maten m pa desann la non, ava. M la lontan wi patwon. Ah, monchè, tèlman m sanble de boul vyann yo fè m mal la. Ah, men ou konnen fò w fè djòb ou menn, fò w jere bagay yo. Pa gen pwoblèm patwon. E pou m di w bagay. E pa fè m lache zèb la non, senpleman. M pa ka di kontwòl nèt patwon, m pa byen fè. Ti tripotay la fò w fè l wi. Ah, bon e ladann pi fò. Si gon moun k ap monte la fò w di m sa. Ladann pi fò. Ok, pa gen pwoblèm patwon. Men fò w jere. Non, ou konnen depi w ap sot la ou ap bon bagay sa. Ye m gentan konn kòman bagay yo ye paske menm ke jodi a pa 15, kenbe sa nan men w. Pa gen pwoblèm. Kenbe sa nan men w. Menm ke m pa konn kòb patwon l ap fè wout. L ap fè wout kanmenm. M ap vini. Pa gen pwoblèm patwon. Bon lè w vini ou ka jwenn mò menm depi yo pase. Foumi pa pase, rat pa pase, zwazo pa vole. Menm pinèz. Eh, kote w ap antre la? Oh, ou pa ka ap antre san frape konsa. Gade, mwen pa janm sou moun avè okenn moun, tande baz. Oh. E yon sou moun ou te ye baz? Kòman sou moun nan? Gade. Fò w frape, fò w frape. Èske ou nan baryè ou te kanpe? M pa t kanpe nan baryè a, men m t ap kontwole yon bagay. Ki bagay ou t ap kontwole? Ou pa bezwen konn sa. Gade baz. E kot patwon m vin la a? Patwon pa la non. Patwon pa la? Ban m gade si patwon pa la. Oh, bon m di w patwon pa la, oh. Gade. W ap ban m pase ou p ap ban m pase? Patwon pa la. Patwon an di menm mouch pa pase la. Gade. Konnen jan w ap pale avè m. Ey, kontwole w, kontwole w. Konnen jan w ap pale avè m. Kontwole w. Ale patwon an ban m siveye tout bagay nèt. Kote w prale? Ou di m patwon pa la, pa vre? Li pa la, patwon pa la. Se madanm li m bezwen. Kòman madanm patwon an? Sa pou fè madanm patwon an? M bezwen madanm li, si patwon pa la, m bezwen madanm nan. Fò m fè foto, lè patwon an vin la pou l di m, pou m, w ap mande pou patwon an, pou madanm patwon an, ou pa ka vin la w ap mande pou madanm patwon an. Mesye mete w deyò, tande. Kòm ou mete m deyò baz, m ale tande. A, ou mèt ale papa, ou mèt ale. Patwon pa ka ban m mete m siveye yon kay, epi pou sa ap pase konsa fò m rele patwon an. Wi alo patwon. Ki bò w ye la patwon? Menm yon nèg vin nan lakou a la a pantalon tou dezipe m tande l ap mande pou ou, l ap mande pou madanm ou. M pa ka konprann patwon. Kote w ye la? An ou devan la, anben kouri non patwon. Kouri non patwon. Ok. Pi rapid. Patwon. Kote moun nan? M te gentan fè foto l wi. Ou pa men li, ou rekonèt li. Oh, misye m dwe misye. Ou dwe l? M dwe misye. Anben m manke dwe l la pou wi. Non monchè m dwe misye wi. Kòman ou pa ka dwe m? Depi w wè misye vin la, depi w wè misye vin la, di m pa la, di m pa la. Gade, m la, m la, m la, m la. W ap peye m lajan. Peye m kòb mwen la.